Gabriella pa di w l ap viv a manman l a papa l? Wi. E w ap antre konsa anndan kay lan, Gabriella, Gabriella? On zen m te vin ba li, wi. On zen w te vin ba li? M panse e dwe Gabriella dwe w. Bon, on zen w vin bay, w ap rele Gabriella, w pa chita ou ban m zen an. Madanm. Vwazen an, wi, vwazen an. Gaby! Manmi! Mezanmi, w vin kote w? J'arrive! Baze, baze. Oh, Farah. Salut, salut, salut. Zen w pote de pou konsa la? M te kanpe nan fenèt la. Epi tou madanm nan. Mete kas la. Non, mesye a antre anvan l chita. Li pa peye kay. Li pa peye taks. Talè, talè, talè. An palan de vwazen an. Vwazen sa menm. Li pa peye anyen, l dwe. Epi tou madanm nan li mande sa l gen, li di madanm nan konsa, oh l fèk sot peye taks li yo. Li peye kay lan epi tou mèt kay la vin rele l epi tou li di konsa se lèt chen l bwè. Bon Farah, kote w jwenn ak tout bagay sa? Devan madanm nan vwazen an wi. Nan fenèt la, men ou menm w pap kite fèzè non. Se lèt chen l bwè pou l al rete nan lari. Epi l di konsa, genlè mèt kay la te tande yo t ap plimen anndan, tande konsa l ap plimen chak jou e nan lari pou l al viv pou l ba l kay li. Ah, vwazen an pa peye bil li. Non. Epi madanm li menm la yo rele l y ap fè l vekse l devan madanm li. Wi. Epi l fache madanm nan. Madanm nan di konsa, cheri, ou konnen. Jan vwazen sa, jan vwazin sa pretansyez epi tou li pa peye kay li. Li pran fèy yo konsa, li leve konsa. Oh mwen m ale. M di w m ap peye sa, m ap peye sa, m ap peye sa. Men, mwen yon sèl konsèy m ap ba w, fò w fè yon ti ralanti sou tripotay ou, tande. Wi, madanm Vidal. Yo! Gen la sa, gen la sa, gen nan zòn nan la. Yo genlè konnen Jerry ap poste la. Èske m pa wè okenn ti chodi la, okenn ti pwoblèm man? Zòn sa genlè pa bon mwen non. Kòman ye la m fè vin pa isit? Genlè prale wi mwen. Fò m ale, fò m ale, fò m ale paske zòn sa pa bon mwen. Pa wè okenn ti boulèt ap moute la, ap pase. Oh, Jerry, Jerry, oh! Sa k fèt menm patnè? Ki la menm? Ah poze menn yo. Jodi a m pase ti kou la papa, paske pwoblèm pwoblèm la hein. Pil pwoblèm gen la papa. Sa k pase menm? Kisa w genyen? Mèt kay la rele m menn pou m pot kòb ba li menn, e pa pou goud la menn, sa nan travay menn. Yo, m pase kote w la. Bagay sa e ri fou wi menn. Pase kote w la menn. Poukisa w ap plenyen pou bagay sa toujou la menn? Ba yo di, ba yo di menn. Madanm mwen ap. Mèt kay ap pale, se sa l ap di konsa? L ap di yo m pot kòb la ba li menn, l ap di m Ap te, ap te lage w nan marye. Poukisa w t al marye? Yo, ou vin nan malerèz sa? Ou konnen menn, ou konnen nou te ret nan ansanm nan, pa kite l konsa menn. Yo, m pase kote w la pou m montre m kòman w ti mesye bagay yo, papa. Se poutèt sa m di pou w la, papa, paske ou te di m m ap jwenn yon ti bagay. M ap fè, m ap fè de sans mwen nan sa mwen. Ou bezwen pwofesè? Yeah, yeah, yeah. Ah, ou m ap ansenye w. Ah, ok, pa gen pwoblèm non, baz. Yo! Si w pa ralanti pou li, tripotay la bon paske m pa t ap janm konnen vre paske vwazen sa tèlman vwazen, non tripotay la bon paske vwazen nan lè l ap pase la se voye bouda bò isit fè blablabla mari a menm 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 e ti babay arebò bagay sa yo fè pòz pretansye anyen yo pa ye yo dwe tout bil sa. 3 mwa oswa 4 mwa? 4 mwa. Ou pa pran zen an byen Farah. 4 mwa kay li pa peye. 4 mwa kay e sa. M genlè panse menm dlo l dwe tou. Abel pa bwè dlo? Oh manman, si l pa bwè dlo kòman l t ap fè viv mwen? M ap vini, m ap vini, m ale wi. Ou gentan ale? Non, m pral veye yon bagay la. Anben ok, m te kontan wè w wi Farah. Jan vwazen sa, Gaby. Jan vwazen sa, ou pa wè jan vwazen yo ye sou katye an? M wè wi, ou konnen manman. Pou l dwe tout mwa kay sa yo. Epi madanm li menm, menm, menm ap voye. Nenpòt 4 mwa Farah di la, bon. Li ka dwe l vre, poutèt vwazen an ka pa peye bil li. Lè l ap pase la, se byen lwen pou l salye nou, l ap fè pòz pretansye epi tou pou l dwe tout bil sa yo. Antouka manman, tout bil nou peye sa, e pwoblèm ki gade vwazen an depi e pa nou menm. Men l pa gen dwa ap fè stil, lè l ap pase la, l ap fè pakèt bagay. E o la, l ap kanpe byen lwen pou l salye nou epi tou pou l dwe tout. Yo! Ou tou bezwen ba yo sa m te pale w la. Kisa w wè sa ye? Sa m wè chòdi. Ok. A klere menm. Pito ou wè m pa bezwen fè dyòlè non. Ou wè fanm sa? Fanm sa li Etazini menm. Pa mwa. Konn konbyen kòb l ap voye ban mwen? Pa mwa wi. Mwen 1500 dola US. Gen bagay, gen bagay, men sa pa konn klere konsa menm. Silans. Gen toujou. Sa w gen? M ap moutre w. Sa w gen la menm? Ou wè manzè? Grenn fanm sa. Sa pi move wi, men sa w montre m nan menm. Fanm sa an Frans. Tèt chaje. Li an Frans. Ou wè la? Kòb li konn voye ban mwen, paske ou konnen kòb an Frans lan, li pi wo ke ameriken. Wi, ewo, ewo. Lè m chanje l, li ban m 2000 dola ameriken. Yo! M pa wè, sa w gen nan vye malere sa yo? Ay, sa menm tiye mwen la menm, pa mwen menm. Sa w te jwenn ladan? Al marye, al fè ti fi al fennen menm bay. Sa w gen? Ou wè twazyèm sa? Sa Kanada baz. Sa bèl wi menm. Ah, non monchè. Yon djeri pa yon jwèt. Ou pa gade stil nèg li ye. Ou pa ka fè nenpòt bay frekанtasyon fanm lèd monchè. Bagay ki byen kanpe monchè. E sa fò mwen klere nan zòn nan konsa. Egzakteman menm. Alò pou klere. Mouto twazyèm. M prale pou katriyèm nan piti. Ou wè fanm sa? Sa pi move ke tout. Ou wè fanm sa? Ou konn kote l ye baz? Ki bò l ye menm baz? Fanm sa o Brezil. Tèt chaje. Ou wè lè l ap voye kòb? M pa ka ba w tou sa non. M pito rete sekrè. Yo! Ti gason! Nòmalman la, ou wè m ap byen vire menn bon. W ap vire monchè, w tèlman vire mwen w ap byen pase nan zòn nan. Ou klere menn. Ey, prete m telefòn mwen. Paske depi ou pere pwofesè n ap fè sa touswit. Paske blòdè, ou pa konn ap fè ti figi w fennen menn. M pral mete kèlke aplikasyon pou ou la menn. Ok, pa gen pwoblèm non baz. Yo, ki mòd foto sa w mete la menn? Gade Facebook mi. Ey! Non, ou konnen pa gen. Ou gen zanmi? Èske ou gen zanmi? Kalite mòd foto mòl kòlòzò bay degan. Ou konnen mwen a madanm mwen ki sou pwofil mwen monchè. Se yo, lè nèg damou vre, se yon pwoblèm menn. Ou ka mete foto la madanm. Poukisa w al mete foto a madanm ou menm? Yo, ban mwen enstale aplikasyon yo pou nou, papa. A men pou moun pa konn pwoblèm li manman. M ap tann yo mete l deyò, m ap kanpe la pou m gade. Gade manman m sa mesye. Non, m ap kanpe sou de ran la, m ap kanpe la pou m ap gade l, y ap voye ti branch rad li deyò. Pase vwazen an twò pa konn viv, pou l ap viv avè w la, e pa li k ap parèt la pou salye w non, e byen lwen l salye w. Ebyen nan wè manman. Men, kòman zanmi nan rele ankò? Gade Fara, gade Fara mesye, Fara sa ke touye m. Mèsi, m ap peye l wi pou tout ti sa l vin ban mwen an. W ap di l pou l kite epi tou w ap di l w ap peye l. Non, tankou ti enfòmasyon sa yo li mèt ban mwen yo. Ti zen sa yo renmen lè yo tonbe. Non, sa yo bon. Si e pa li m pa t ap ka m ta fè konn bagay sa. Gade manman m genyen mezanmi. Kounya lè l ap salye m, m ap twaze l. Ok manman. Ou wè lè w al, ok, sa. Ok, li enstale. Ou wè lè w antre sou aplikasyon sa? Se kaka, gade. Wè bagay la, bagay la, bagay la klè, wè. Ou wè valè moun ki gentan ap tann. Ok, ok, gad chòdi, gad chòdi, gad chòdi. Ok, ok, wè men, n ap triye. Gad yon grenn. Sa frape wi. Sa fre, gad. Ooh, sa mechan wi. Sa frape wi men. Sa bèl, sa bèl. E ou poko ap voye envitasyon ba li. Pita w ap annik kwa. Ah, hello baby. Ok. Ou konprann? M al enstale yon lòt pou ou menm. Gad yon fanm ankò. Oh, shit! Gad yon lòt shorty menm. M ap dòmi aswè. Gad yon lòt shorty. Yo. Ok, bon, tout bagay ou nan men w la. Voye envitasyon bay blòdè, pa vin fè bagay lepè non, non, monchè, non, mwen gentan chanje pwofil la, monchè. Egzakteman. Wè yon lòt bagay, son met mwen la. Ya. Bay vye foto pwofil sa, monchè, li pa t bon menm. Ebyen, ok, mèsi, frè. Yo menm. Ok, baz. Ou wè lè w rive pita, man. Mete brenn ou, man, epi mete may. Yeah, m ap met may, monchè. Tout bagay ap tonbe daplon, man. Ok, epi w ap ban m nouvèl, man. Ok, m ap ban nou matche kou ankò, man. Respè. Se sa l ye, man. Yon djeri pa yon jwèt. Depi w wè l nan yon zòn, gen limyè. E sa mwen. Ou konprann piti? Yeah, yeah. Epi w fè m wont, non? Non, m pa fè w wont, non, baby. N a pale, man. Ebyen, ok, yes, baby. Bon, animal lan, animal lan, mal lan, mal nete la. M ap ret konsa non, m ap tcheke, m jere m anpil aplikasyon la, pita. M rive sou granmoun. A kite lavi a pote m ale konsa. Hilary pa la, Gabriela pa la. Fò mwen menm avèk Gabriela ta fè yon ti pale wi. Fò m ta fè yon ti pale paske avan yè m te mal aji ansanm avè l vre wi. Men, monchè nan tan sa la, depanse kòb pou jèn fanm la, vakabon vin ansent li lage l ba ou la, w ap okipe de jenerasyon. Mwen m p ap pran sa mwen menm, m p ap pran sa. Pa mande sa vwazin nan te ban m yon ti randevou jodi an la wi. Bon, vwazin sa li menm. Se chak tan m wè vwazin an kè m fè m. Bonswa cheri, kòman ou ye? Pitit fi m, tout vi m. Kòman ye chouchou? Mwen trè byen, e sa yo menm? Ah, m vin la m pa jwenn youn nan nou menm. Ou konnen m t al lekòl kounye a m ap vini. Ou sot travay bonè, ou konn vin pita. Men bon, ou konnen dèfwa ou gen de fanm nan kay. Dèfwa fò w vin bonè pou vin met kontwòl tou. Fò w vin met kontwòl. Paske kay la, yon jan lage la, semèn sa. Kay la pa lage, papa. Bon, cheri m byen kontan ou vin la. Bon, ou konnen se papa w mwen ye. Wi. Se papa w mwen ye, m pa t ap vle mal pou ou tou. M konn sa, papa. Avan yè, lè m te vin la, bon. W a eskize papa w. Ou konnen. Laj kòmanse ap antre nan nou, cheri, pa fòt mwen. M konnen depi w an kòlè. Imajine w, avan 5 an de sela w te timoun tou piti la. Kounye a men kounye a ou gwo jèn fanm, èske w konprann sa m di w la? Di n ap enkyete nou. M konprann. Donk, w a eskize papa w pou jan m te pale ansanm avè w lan cheri. Bon, ou konnen papa w pa, menm si m tchak men pa pou pitit fi m, m tchak, m tchak pou lòt vakabon nan lari. Ebyen ok papa, ou konnen. M padone w paske m wè an kòlè w te an kòlè. Ah cheri, ou wè sa tou. Men, pandan w ap di w padone m nan tou, jan sa m te di w avan yè a. Ou toujou kenbe l? Bonswa. Bonswa la madam, kòman ou ye? Anfòm wi. M wè sa etranj m jwenn ou la. Bon, w a eskize m paske ou jwenn mwen chita nan lakou san. M panse ke paske m gen otorizasyon an. Non, m gen pitit mwen m ap mete nan lakou a, m pa vle jèn gason vin chita nan lakou a. Silvouplè, èske ou ka pran kèlke minit? M bezwen di w kèk bagay. Pa gen pwoblèm non. W ap chita. Paske m pap dakò okenn ti, paske fò w yon bagay. Mwen ma manman w nou met tèt nou ansanm pou nou viv ansanm. Manman w, lè m te jenn ti gason konnen, nou t ap fè ti dezòd. Manman w pa premye fanm m konn nan vi m. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di mwen menm tou m te pase vi vagabon. Sa vle di m konn kòman nou menm gason nou sèvi nan lari a. Sa vle di ou konn asasen pè san. Pa t ap janm dakò pou al pran yon vagabon. Èske w konprann sa m di w la? Sa m di asasen pè san. Ah pitit fi m e konsa bagay la ye wi, asasen pè san. Sa vle di pè san la papa? Ah. Kidonk, e pou efò mwen menm, mwen menm a manman w fè ansanm avè w pitit fi m, li t ap, li pa nòmal pou m ta kite nenpòt ti vagabon nan katye a l ap vin pote w. Èske w konprann sa m di w la? M konprann tout, papa. M konnen m p ap fè sa. M pa nan bagay ti vagabon. Nan katye a la, ki timoun ou wè ki fini lekòl k al nan inivèsite? Pa genyen. Genyen. De twa grenn. Men ou menm, èske ou yon timoun ki nan inivèsite kote w ye a byen chè a? An Amerik gen inivèsite w peye ou konn sa. Lè w pral peye ou m bay kòb la pou w al peye nan bank la, pa vre? Wi, pa vre. Kidonk nou fè efò. Wi nou se malere, wi n ap bat dlo pou n fè bè, men nou fè efò ansanm avè w cheri. Sa vle di, mwen menm kanmenm, m travay, m fè ti bout kay la la, Mwen menm, lè m granmoun a manman w la, menm si m p ap ka, ou konprann sa m di w la, men m ap gen ti kay la la, vye ti bagay mwen la pou m manje. Ou menm, m prepare w pou yon moun serye pou fè vi w demen si Dye ve. Sa vle di m pa t ap janm dakò pou pran ti, si w vin pran ti vagabon, ou konn sa l pral fè? L ap ba w yon gwòs. L ap ba w yon gwòs, lage w nan men nou la, pou m okipe w epi pou m okipe timoun ankò. E pou desizyon ke ou kapab wè m chita la, se akoz de Gabriela, ki pitit fi w la. Nòmalman ke se yon demwazèl ke m renmen anpil. M kapab di w ke lanmou m nan vrèman depase, bon, m pa ka wè a ki mezi l ka mete m. Èske m te santi m santi m frase ke lè m bezwen rankontre avè l, sa fè m yon ti jan difisil pou m rankontre avè l. Nòmalman, li toujou di m ke paran l se yon moun ki di anpil, epi li difisil e li pa vle ke li la wè m. Nòmalman ke m panse se yon bagay serye ke m ap fè, nòmalman. M jis pran sakrifis la paske yo di nan lanmou depi w renmen yon moun, ou prè pou fè nenpòt sakrifis pou li. Ban m di w byen. Ou wè Gabriella, li se sèl pitit fi nou genyen. E nou depanse tout sa nou gen pou nou fè edikasyon l. Papa l se yon moun ki vrèman, kòman m ta di sa, m pa konn kijan m te ka di kijan papa l ye. So, nou bezwen yon moun pou Gabriella paske Gabriella, li nan inivèsite, nou te vle pou l fini avèk inivèsite l avan pou l te fè renmen. Kòm alèkile timoun yo kounye a yo pa wè de edikasyon an, yo vle renmen, bagay sa yo. Paske si yo vle l ou menm paran ou pa vle l, y ap fè l an kachèt. Men, m vle mye pou Gabriella paske se sèl li menm nou genyen. M pa ta vle pou ta vin brize kè li, pou ta fè l yon bagay ki mal, pou vin fè l fè bak dèyè. Paske, imajine w ke mwen menm yon sèl pitit, papa l se sèl li menm, nou fè tout sa nou dwe fè pou Gabriella. M pa vle pou nenpòt moun ta vin pran Gabriella pou yo fè sa yo vle avèk li. Kounya mwen menm, granmoun ke m ye, kounya m ap kale ti jèn djanm, hein. Ou panse m ka al okipe pitit pou ou? A manman w cheri. A manman. A manman cheri, ou konnen. Men, cheri, ou konnen. Pawòl granmoun, djòl granmoun ka santi men pawòl li pa santi. Wi, m toujou tande pwovèb sa yo. Sa vle di cheri, se jèn fouy. Mennen bak ou byen. Ou wè mennen bak mwen byen papa? Wi, ou ka ap di m ou mennen bak ou byen men m pa nan inivèsite ansanm avè w. Ou menm pou m te santi m byen fò m t al lekòl ansanm avè w tout kote w ye pou m te la. Ebyen si w vle papi w ka ale yon jou avè m, E kounye a inivèsite a kiyès k ap peye l? Kiyès k ap peye l? E vre? Sa vle di cheri m vle pou mennen bak ou byen. M vle pou fè bagay yo nòmal. Èske w konprann sa m di w la? M konprann. Kòmsi nan moman yo la, m konnen jèn ti fouye, kòmsi pa gen okenn gason k ap met pawòl sou ou la. Anyen menm. Si m di w sa pa m ap ba w manti. Kòmsi pa gen youn kòmsi ki mache nan san w. Pou le moman non papi. Gaby gade m byen wi. Serye, m gade w papi. Gaby gade m byen wi, pa gen youn ki mache nan san w. Non. E m ta swete nèg k ap pale avè w yo pa sou katye a. Kòmsi nèg sou katye a nan pale avè w tou? Eskize m wi. Nòmalman ke si m pa t ap fè yon bagay ki kòrèk, yon bagay ki serye, nòmalman m pa t ap fè, m t ap vin rann tèt mwen devan pòt lakay ou. M pa t ap vin prezante m. Antoulèka jenòm, m pa vrèman konnen sou ki bit ou vini, ok? Sèl sa m te ka di w. Fòk ou pale avèk papa Gabriela se pa sèl mwen menm ki paran li. Si ke ou vle regle yon bagay serye pou li fòk ou jwenn a paran l avèk papa l, se pa mwen sèlman ki te fè l. Ou ka tande papa l, mwen menm sèlman pa ka pran yon desizyon pou Gabriela. Ya, ke li pale m de papa l, li di m papa l on ti jan vrèman difisil epi tou, li se on nèg ke li di l pa jwe. Menm ke lè l ap pale nan kay la, Gabriella di li toujou pè. Men ke li jis li di m li plis alèz avè w, se pa ou menm ke m kapab pase. M panse ke nòmalman se madanm li ou ye, nòmalman gen tout desizyon ke yo konn di nan fwaye e fi a soumèt gason an, gason an soumèt fi a, paske m panse ke m ka pase pa ou menm plis ke lè w pale avèk mesye a, sa plis avantaj ke m kapab jis adrese avèk mesye, avèk papa. M pa pwomèt ou anyen non, men sa m te ka wè ki pi bon, fòk ou ta vin kote papa tou. Bon, si pou m vin kot papa, se pa yon pwoblèm non, men e kòman l ap resevwa m? M pa konnen. Bon, li gentan pale w ki jan de moun papa l ye, men sa pa ka fè si w renmen Gabriela vre, fòk ou vin kote papa l. Mwen prè, mwen prè pou m fè nenpòt sakrifis pou Gabriela. Antoulèka, jenòm, m pa vrèman gen twòp tan. M soti yon bon ti tan, m ap rantre lakay mwen. Pwochèn fwa, m swete w a vin kote papa l pou w ka pale ansanm avè l. Ok, mèsi anpil pou jantiyès ou. Dakò, dakò. M pa di sa non, papa. Ou kanpe nan pale avè yo nan katye a la tou? Non, m pa kanpe pale avèk moun nan katye a, papa. M konnen e sou moun yo yo p ap pa rele w, yon bèl timoun, e bèl timoun mwen genyen. Yo rele men m pa kanpe. Natirèl se sa l ye, okipe pou kipe yo. Kipe yo epi di chen chache mèt ou. Epi yo konnen w tou, papa. Yo konnen mwen menm m ka koupe tèt yo met sou bouda yo. Yo konnen sa. Yo konnen sa. Kidonk cheri m vle pou w mennen bak ou byen, telefòn nan ap sone la. Alo. Enben, enben ok, enben ok. Nan travay la, nan travay la. Ok, ok. Enben m ap rive sou ou kounya, m ap rive sou ou kounya. M ap annik foure yon chemiz sou mwen la m rive sou ou. Ebyen ok. Cheri. Ou prale boo kounya sot nan travay pou al gentan rive. Non, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Oh oh. M tande vwa fanm rele papa m, papa m di m travay. Mesye oh. Cheri. Oh. M ap vini wi la. M ap rive. Ou fini rapid wi. On kòlèg travay, on kòlèg travay. Shit man, Shawty sa bay plezi man. Shit. Mande pou l tounen ankò wi, fanm sa twò dous man. Fanm sa pa ka bay plezi konsa. A ki moun w ap pale la? Sa w fè nan lakou Gabriela? Ou pa konnen Gabriela e fanm mwen ye? Ou vin prezante lakay Gabriela? Men w ap koupe nèt. Ki sa sa? Ban m telefòn mwen cheri. A ki moun w ap pale? A fanm mwen m ap pale. A ki moun m ap pale? A fanm mwen. Konsantre sou mwen. Pou non lè w pa di Gabriela ke w ap kouche avèk zanmi l. Ou al di sa ou menm. Pale la, ou w pran telefòn nan, ou a ki bouzen m ap pale la. Ou vouzan anpil, ou konnen w vouzan. Bouzen pou ou. Pou ou m bouzen cheri. Ou pa tande sa. Sa n fè la? Ou wè kote nan ki bò m ye? Nan lakou Gabriela m vini. M vin lakay li. Ki bò ankò? Kote w sot la? Kay nèg mwen soti. Ou panse nan zòn sa la, apre mwen menm ki pou jere w kòm yon Jerry, kiyès nèg ankò? Yon lòt nèg. Apre sa, ki kote ou prale? Kay nèg mwen prale. Ou fè m wi cheri, ou fè m. Ou pral kay nèg ou? Sa ou pral fè? M pral plimen avè l. Oh my God! Ou pral plimen avè l? Wi. Ou di cheri. Wi, jodi a. Tande sa w di? Ou pral plimen avè l. Antouka, m panse se mwen ki pral ranplase l. Hein? Ke pa nèg mwen an. Tout Epi asire frè nèg la, asire. Sa ki la? Bon, gen lòt fanm. Ah, ou konnen lè m avè w, se avè w m pi dous lè n ap fè masaj. Bon, gen lòt fanm. E pa fanm k ap pale la? Ah, ou konnen. Bon, se ou madanm mwen, se avè w m pi dous cheri. Ou konnen lè n ap fè bagay. Gen Gabriel. Ki afè Gabriel? Depi w anfas mwen la, pa gen afè isit ap gen nonm. Ou konprann? Sa w fè, jodi a e mwen k ap fè sa. Ou pral wè cheri. Ou konnen m pa ka refize. Mèsi, ma chérie. Deplimen w la, cheri.